yo. Mwen demisyone pou yon dosye byen detèmine. Se lapolitik, dosye enèji ki gen rapò nan peyi a. Gen 3 konpayi ki detantè de kontra ki fèt an deyò de la lwa, prè de 10 a 12 milyon dola chak mwa ke y ap touche. Èske ou menm, e m ap di pou nasyon an e pou kòlèg asanble yo, ke mwen menm mwen mennen ankèt sou dosye sa, gen youn nan konpayi sa yo ki gen yon dèt de 154 milyon dola e n ap pou BMPAD, e kòb sa se fon Petwo Karibe. Fon Petwo Karibe. 154 milyon e se la Sogener. Dezyèm, mwen m toujou di nou ke m pa pè pèsonn. Kòlèg Alfredo. Ok. Kontinye, kontinye. Pou, kòlèg Alfredo. Kòlèg Alfredo. Prezidan e premye minis nome, ou genyen politik, enonse de politik jeneral ou, tout pwen ke m wè w make ladan yo la. Kòlèg Alfredo. Agrikilti. En enstan. E prezidan an k ap mennen seyans lan. E kòlèg Alfredo site non 3 konpayi ki gen de kontra anndan peyi a. Li site youn, li pa site lòt 2 yo. Donk, asanble a ta byen renmen konnen. Mèsi. Gen 3 konpayi. Je suis maître de ma parole. Nou pa vle atake pèsòn o detriman de pèsòn. Mèsi. Écoute, président, vous n'êtes pas là pour défendre ces compagnies, ok? Si w se defansè konpayi yo, pran responsabilite w. Pran responsabilite w devan nasyon an. J'ai parlé de Sogener, ke ansyen madanm prezidan, feu madanm prezidan Préval, ap dirije. Si w vle defann yo, defann yo. E m ap pale de A-Track. M gen dokiman. E m ap pale de E-Power, ke m gen dokiman chak mwa ke y ap pran 12 milyon dola. E kiyès y ap sible? Se depite k ap vòlè lajan pèp, se depite k ap detounen fon, se o pwofi de sè 3 konpayi. E Ayiti p ap janm gen sekirite, peyi a p ap janm gen sekirite toutotan ke konpayi sa yo ap toujou gen turbilans, y ap monte nou nèg nwè kont nèg nwè. Mwen m pa janm nan kesyon rasis avèk moun, ok. Donk kesyon kouran 24 sou 24 la, prezidan, genyen yon akò ki depoze nan palman an, donk ou menm kòm prezidan chanm dè depite e prezidan sena a, nou gen responsabilite pou n konvoke asanble a an asanble nasyonal, nou pa janm fè l. Fòk pèp la okouran. M prè pou nou vizyèlman lari a pou dosye sa a. M ap vote gouvènman an si ou ban m garanti ke kontra sa yo n ap denonse l. E mes chers collègues, pour votre édification, m mennen anpil ankèt sou sa. E kèlkeswa de 2008 a 2000 a dat, kèlkeswa moun ki te minis finans, ki te minis travo piblik, ki te direktè EDH, tout te dwe al penitansye nasyonal avèk akò sa a ke yo pa janm denonse, ke chak mwa peyi ap peye 12 milyon dola. Menm si peyi lòk, Bank Santral gen yon lèt de kredi ke se 2 konpayi, gen 2 konpayi ki gen lèt de kredi a, se Sogener e E-Power, yo detantris de yon lèt de kredi, menm lè ke yo poko, menm lè peyi lòk, Bank Santral oblije peye yo. Donk pou sa, je suis prêt, mwen menm, a sakrifye ma vie, mes enfants, ma famille, pour ces contrats-là. Moi, je les dénonce et Premier ministre, vous avez 38 ans, j'ai 46 ans. On ne m'a pas fait faveur. C'est la population de Kenscoff qui m'a voté. Ok? Moun ki nan seksyon kominal lakay mwen yo, ki pa gen elektrisite, ki pa gen kouran, ki ap viv nan tan akayik, ki ap fè bezwen yo a menm le sòl nan seksyon kominal yo. Jan depite a, nou wè depite Alfredo ye a, se pa konsa ke mandanm yo, tout mandanm yo ye. Y ap viv nan povrete abjèk. Si kontra sa yo, ke minis finans, minis travo piblik e direktè EDH toujou kite kontra sa yo la, si w pa ban m garanti sa, se pa vòt pa Alfredo w ap genyen. Mèsi.